segondè nan menm lekòl avè m. Epi aprè m te aprann, bon, pa aprann, men aprann fè fim fotografi. Epi, bon, se gras a baskètbòl depi nan lekòl segondè. Bèl fanm tankou w, pou m ta kite w rive nan Epi fotografi avèk atitid li. W ap pran nan menm jou. Bon moun, bon kè, ki toujou la pou tout moun, ki fè ke gen anpil moun konnen. Epi, bon, se fè toujou l ap bay manman l anpil lanmou. M te pa janm di m te renmen l, men m te konnen. Tante renmen m anpil epi l toujou ap di m renmen nou. Manman wè si m al Biden, premye 400 dola yo ban mwen an. Bon, jiskaske trajedi an rive. M ap voye 100 dola pou ou. Bon, 100 dola pou ti frè m yo. 50 dola pou baba. Alò, sa, m pa sonje l, men se manman m ki di l, m gen 2 zan edmi, 3 zan. Lòt 100 dola m ap bay li nan kay kote m ye a. M renmen w anpil, manman cheri. Tou pa nan lekòl preskolè, epi m di manman m konsa avèk papa m, manman, e achte yon ti frè pou mwen. Epi, bon, kòm yo te tou bezwen ban m pou y al Lagonav tou. Epi, y achte ti frè a pou mwen. Epi, premye fwa m wè misye, m di, o! Kòman misye fè blanch konsa? A, e pa ti frè sa m te bezwen. Epi, donk sa se sa yo rapòte m de misye premye fwa m wè l. Epi, aprè nou fè tout wout la ansanm, tout lavi nou. M fè tout semèn nan ap eseye jwenn ansyen, pi ansyen souvni m gen misye. Bon, se yon fwa misye ap prale epi m pa konn kote misye pase, l tonbe nan yon asid batri, misye vin tou blanch. Epi bon, mennen kouri, monte desann al lopital, bagay konsa. Aprè sa, se yon bifèt papa ap ranje, epi papa fin ranje bifèt la, epi n ap chache misye, n pa wè l. Tout chèche, epi misye anndan bifèt la. Epi bon, yon timoun dezòd, kontrèman a mwen ki poze, kalm, ki pa salye w si m pa konnen w. Misye menm, li wè w, kòman w ye? Tout moun, moun tout moun. M ap di misye. L'homme du peuple. Ou pa menm jan avè m, paske mwen, m ti jan fèmen. Depi tou piti nou konsa, m sonje epòk papa m te konn fè banm yon gwo grandou pou nou, lè epòk Pak. Epi papa m di kyè, fòk se yon moun, se te nou de avan, fòk se yon moun ki pou pote l ale nan Kafou a, nan 47 la. Epi lè y ap tounen, se yon. Donk mwen menm m toujou gen atitid, a, m pa ta renmen tout vwazinaj yo wè m ak kap sa a. Epi misye li menm, oh, ban m pote monchè, epi se bon. Ale a pou li, tounen a pou li. Donk, misye, m te toujou dan lonb epi misye te toujou ouvè avèk mwen. E, bon, anpil, anpil, anpil istwa ke m ta ka rakonte de eksperyans m pa misye. E youn nan bagay ankò, misye se yon moun ki onèt e ki kontante l ak sa l genyen. Pa egzanp, si m gen mikwo sa la, m gen dwa di, a, m pa fin twò renmen mikwo a. Misye menm renmen sa l genyen. Misye pa p di ke, a, m te sipoze gen yon pi gwo, oubyen sa te sipoze pi bèl. Misye renmen sa. M sonje, misye te gen yon ti moto vè, m sonje. Epi, m di, a, monchè, sa pa moto mwen, kòman moto a? Epi, misye di konsa, a, bal spray la, bal koulè la. Epi, aprè, misye ap di, misye ap di ke, a, yon jou la, m mete m byen fre, m abiye menm jan a moto m. Donk, misye toujou fyè de sa l genyen. Li mèt te on goud, li mèt te nenpòt ki bagay, men mwen m pa renmen bagay ki, m pa renmen sa ankò, men misye pa gen pwoblèm li menm, li p ap pè montre w li, se afè l, se pou li, li fyè de li. Misye, m eseye reflechi a ki dènye fwa m sonje misye te goumen a moun. Timoun, goumen a timoun, men misye pa t janm itilize fòs li, kare li, fizik li pou l te fè lòt moun mal. Se pa konsa. E misye te dezòd, se vre, men pa okenn moman m pa t janm enkyè pou misye te tonbe nan move bagay. A, jan n sanble a, men pran prekosyon, e nenpòt moun ki fè yon bagay. E misye fè tout lavi l jiskaske l mouri Li pa janm fè anyen mal pou peyi nou. Jamè. Jamè. Bon, m te toujou ap kouri dèyè misye pou l te fè etid inivèsitè, misye di, mwen m se fotografi m renmen, manman, m ap pran diplòm, m ap pran diplòm pou ou wi, men mwen menm se foto. Jan m di nou an, misye aprann fè foto pou kont li, san ke l pa t lekòl, san ke gen zanmi l, di, ah, kòman w fè sa, l di ok, pa gen pwoblèm. Epi misye reyisi vin pi gwo fotograf ke mwen m pa janm konnen. Misye reyisi kreye yon brand, misye dayè menm pi pwisan. Jezi. Mèsi manman. Mèsi manman pou sa w fè pou mwen. Wi, m t ap di nou ke misye reyisi fè pi gwo logo. Mèsi manman pou sa w ba li. Mèsi. Li te mèt plen lajan fò m ba l kòb pou l al fè plan. Wi, pi gwo logo ke mwen m janm konnen e. Madan marye, vin nan bra mari w. Jonathan, m pa di w m twò lou w pa ka pote m. Oh oh, pou sa m ap fè spò a, e pa pou m ka pote w al lopital. Pa pou m pote w. Sa k biza la se ke m pa t janm gentan di misye ke yo, ou fè l wi. Rele. Sa w fè pitit mwen l dakò. Sa w fè pitit mwen, li p ap rayi w, li pa gen rankin. Li pa gen kè pou l kenbe moun sou kè. Yo, ou fè l men, kòman w fè? Ka mennen tout moun sa yo dèyè w. Ou fè l men, yo reyisi men. Wi, jan m di l, m pa t janm di misye sa, men m konnen misye konn sa. M konnen misye konnen ke sa l ap fè yo, m t apresye yo. Li vit m ap montre m yon bagay. M di l m pa konprann, li esiye tablo a, l rekòmanse l a zewo. Bèl madan marye m, se pou pase, si w pa fè l konsa w pa p bon nan egzamen an. Donk, wi, M ale m pa bon. Se pase de ryen. Ou gen anpil entèlijans, ou ka ou pa pran lanmou. Ou pral nan kou de ratrapaj. Ou pase. Ou pral konpoze. Men apre, sa m ta ka di misye, misye te. Mèsi Bondye. Kisa n ap fè, kisa n ap fè fas a sitiyasyon sa a, kòman n ap jere tout moun, manman nou, eksetera, avèk yon lòt bagay ke nou genyen. Alò, mwen di nou ke m pa t janm konn kòmsi gen yon kote santimantal, yon kote atachan. Nou pa konsa. Si misye te la jodi a, nou t ap di, a, gade, misye t ap jis vini konsole manman l epi l di, a, gade. Manman pa m t ap tonbe pou mwen. Donk misye t ap fè sa pou yon blag. Misye t ap vini, a, ret nan wòl ou tande men. Epi misye t ap jis rilaks, oke. Manman. Bon kounya pitit. Se bare yo bare w depi jou a ou pa t pot kado a pou mwen an. Demen se fèt mwen wi. Kot foto m yo? Bon e. Monte sou kabann nan. M te vle pale de dènye peryòd nan lavi misye. Misye te vin lasal Dèlma pou foto yo. Misye reyisi ouvè yon lòt estidyo ankò Dèlma. San ke misye pa t janm konnen, misye pati de ryen. Misye pati de ryen, pa t gen anyen. E le pire se ke nou pa t vrèman kwè nan karyè fotografi misye. Nou di, a, misye konn fè foto. Epi, lè misye vin retounen, men misye toujou ap fonksyone avèk 2 estidyo. Epi, youn Dèlma, youn Fontamara. Epi. Epi bon, bagay yo pa t twò yès pou misye, epi misye di, a, m prefere tounen lakay mwen, men mwen ka toujou fè va e vyen. Donk, itinerè misye pandan dènye peryòd nan lavi l, se ke li gen pou l pran 2 ti frè m yo nan maten pou l mennen lekòl, epi li gen pou l retounen lakay la pou l vin pran m, pou l mennen m al travay. Sa te fè m plezi anpil. Malgre m pa t gentan Epi pou l retounen, lè lekòl lage pou l al chèche mesye yo, lè mwen menm m fin travay, e ale chak jou. E ou santi ke nan misye li menm, li pa fè l pou lajan, pou regle bagay. Li te kontan. Epi pou sèvis ou. Misye di m. Wi. Ah, bon la m ap oblije fè la, genlè youn nan ti mesye yo, m te gen yon ansyen ti moto m ap bay nèg yo li. Epi degaje yo al lekòl pou kont mwen, m di misye, ah monchè, minè pa pran lari san pèmi, eksetera. Donk se, sa vle di ke mwen menm m vle fè bagay yo 1 plis 1 plis 2 plis 2, etap pa etap. Men misye pa konsa, misye, alò, misye pa konsa, li pa vle, li toujou vle pran de rakousi, men de rakousi ki onèt. De rakousi ke san ke l pa fè okenn bagay ki negatif pou l rive fè sa l ap fè. Donk, se sa fè misye total, li vin pase m nan tout sa l ap fè, menm si mwen m pran tan m nan. Donk, la monchè degaje w konsa, twòp tan, twòp tan. Epi, pandan nou chita n ap pale de bagay ki sanse enpòtan, paske li vrèman difisil pou, li ra pou misye ta rele m pou l bay pou l fè yon blag. Sa rive trè trè rarman. Epi, m di misye, kèt monchè, nou pa ka kontinye pase yon bagay konsa non, fò n jwenn yon solisyon ak yon bagay. Misye di, a, m di, men nou pa t arete l. Lòt moto, epi n ap degaje n. Menm lè w te tire l an en premye tan, ou ta arete l. Li leve de men, li an eta de detrès. Fò nou te jwenn yon solisyon a sa. Epi, Polisye. Dènye fwa te gen 2 semèn, semèn avan, te gen Met manman w nan plas mwen. Met zanmi w yo, vwazinaj yo, fanmi w yo. Epi m chita, m di misye konsa. Mete yo nan plas mwen pou di m kòman sa ye. Bagay sa deranje m anpil wi. Bon jou pa pou nou, fò nou Sa gen grann li ki gen 96 an. Jou pa pou nou an. Ki renmen pitit la anpil. Misye pran jou an pou kont li. Ah, mezanmi. Se konsa menm, se sa m ta eksplike l, se ke misye literalman, li gen enpresyon misye di, a monchè ou pa bezwen nan pran nan sa k ap fèt la, epi misye jis deplase l ale l kite m. Epi pwogram nan pase, e kisa m ka di de misye? Misye te fè tout bagay li avèk kè, ak pasyon. Misye renmen tout moun. Se jou la avè w, la avè w. Mwen te di m ou gen pou ban m anpil machandiz. Kote yo? Wi, ou ka fè misye konfyans. Mwen, m te toujou fè misye konfyans. M te toujou fè misye konfyans. Ou gen pou voye m nan bato kwazyè, wi, Jo, a manman, a papa w. Kote l, Jo? Misye te renmen papa l anpil, menm si dènye tan sa yo, nou pa t pwòch. Si misye rele pa m 10 fwa, mwen apèn si m rele l yon fwa. Donk, se. E pa wè lè m ap pale a Eddy epi w parèt w ap rele parenn. Kote, kot fiyè, kot parenn ou? E. Parenn ou mèt poze w wi parenn. Parenn. Bon. M ap toujou souri an. Legliz lan èske. Kèlkeswa sa w ta fè l epi aprè l wè li panche tèt li yon ti bò epi l reprann. Men misye te prefere renmen moun ki pi pre an, renmen zanmi an, renmen vwazen an, renmen frè, manman, papa, fanmi, tonton, eksetera. Ou sal ou se zanmi m. Donk, m panse ke. Ou pwòp ou se zanmi m. Misye fè tout vi l byen, misye pase tout vi l ak zanmi l, ak fanmi l, misye viv tout emosyon yo, tout bagay yo a fon. Mwen m ap poze polisye a kesyon. Kòman w santi w jodi a? 25 an. Pitman te leve de men l. Epi, wi, jan m te di nou nan kòmansman an, alò, premye sa yo raple m ke m di de nou se, o, m pa renmen ti frè sa a. Men jodi a, m konnen l konn sa ke se egzakteman ti frè sa a m te bezwen. Wi. Yon moun ki pou akselere m lè m anvi slow. Wi. Ki pou di m ke M toujou ap di yo. Li kwè nan mwen. Tout moun ta renmen gen yon pitit tankou nou. E ke l ap toujou la pou mwen, pou se fè tout sa l kapab, tout sa l konnen. M renmen w anpil Jo. Jodi an, bon, yon trajedi pase. E dezòd yo m rayi wi men m renmen w. Konn sa manman cheri. Misye ale men souvni yo ap rete la pou nou tout. Menm jan l choke m nan, konsa l choke tout moun. E fanmi m, nou pap janm, m pap janm gen mo, m pap janm konn kòman pou m ta ka di nou mèsi. Paske si m ka kanpe pou m fè tout sa yo, se gras a nou, se gras a nou. Fanmi mwen yo, fanmi mari m. Mèsi, mèsi. Nou pèdi yon moun, yon gason òm. Pou. debou, on òm vayan. Pit mwen pa fè nou wont non, zanmi m yo, vwazinaj mwen yo, zanmi pitit mwen yo, fotograf, jounalis, pitit mwen pa fè nou wont. Se yon òm. Li pa mouri nan move bagay, se sa k ban m kouraj. Li pase anpil etap. Si w wè l mouri jodi a, Bondye te la. M beni non Bondye, m jwenn kò pitit mwen an. Ya, se kò pitit mwen an ki la. Gen moun le menm jou pitit yo mouri, yo disparèt li. Gen moun de menm jou, pitit mwen fè plis ke 24 è atè. Men m te priye, m te di Bondye fè m jwenn pitit mwen an. Pandan m ap priye, yo t ap met kawotchou toutotou pitit mwen an. Bondye te tande m, paske m te.